te nan movèz eta, pa t gen jaden nan zòn nan. Men avèk pwojè prezidan Jovenel vin etabli nan sizyèm seksyon Polen Lakòn, sa vle di kounye a jaden yo vin kòmanse amelyore, yo kòmanse byen vèt, bannann yo vin fè pi gwo bannann kounye a. Nou kab di se yon avantaj ke nou jwenn de la pa de Bondye nou an epi de la pa de prezidan nou an. Nou santi nou kontan, sa pèmèt nou rejwi. E kounye a jaden yo kòmanse byen bèl, yo kòmanse ap bay bèl bannann. E pi devan menm, lè nou gen plis dlo, nòmalman n ap gen pi bèl jaden, n ap gen pi gwo bannann. Avan sistèm nan te vini, peyizan yo te delabre, plantè yo te delabre. Men jodi a, se lòt vi k ap fèt. E jodi a, si w ap gade jaden sa a, w ap al wè plantè a sèlman ap rete anba jaden an, se kouche l kouche. Paske tout bannann yo ap mete bannann. Lavi repran. Peyizan yo kòmanse gen kòb nan men yo, plantè yo kòmanse gen kòb nan men yo. Timoun yo kòmanse al lekòl. Moun yo kòmanse jwenn bannann pou yo manje. Yo kòmanse jwenn papay, yo kòmanse jwenn kalalou. Yo kòmanse jwenn pwadsouch pou yo viv. Sa vle di ou wè ke jan jaden yo ap fleri, timoun yo tou ap fleri nan kominote a. Y al lekòl alèz, yo jwenn manje alèz pou yo manje, yo jwenn bannann pou yo manje. E plantè yo tou kòmanse gen kòb nan men yo. Se sa k fè ou wè majorite tè ki la a ki pa t ap fè anyen, yo pa t ap travay, jodi a tout tè yo ap mete an valè. Sa a se kalalou. Kalalou a se youn nan bagay moun isit fè anpil. Yo renmen l anpil e se yon bagay ki bon nan tout sans. Yo mete l nan vyann, yo mete l nan diri, yo manje l konsa. Sa vle di lè w plante l nan 3 mwa li gentan ba w, li gentan bon. E sou mache yo, li vann anpil. Se yon bagay moun yo renmen plante. M ka di yo renmen plante, m ap ba w egzanp, yo ka kase l konsa lè yo vini nan jaden, epi yo kenbe l, y ap manje l konsa. Gen moun ki temwanye ba ou, li di w lè l vin nan jaden an, li pa grangou. Li te ka sot lakay li grangou, men lè l vin nan jaden an, se jaden an se yon fyète pou li, li pa grangou paske l jwenn kalalou, li manje. Li jwenn tout bagay nan kalalou a. Li jwenn dlo, li jwenn sèl, e li ka fè jounen an nan jaden an, l ap travay avèk sèlman kalalou a sèlman paske l jwenn kalalou a, li manje konsa, e kalalou a se yon rafrechi li ye pou li. Gras a dlo sa k ap koule bò kote nou la a, nou kapab di nou jwenn mwayen pou nou kapte dlo a, pou nou voye dlo a nan jaden nou. Sa pèmèt nou reyalize anpil bagay. Nou fè plan, nou fè bannann. Koulye a, lontan tout moun te kite tè yo. Men kounye a, tout moun ap travay tè yo gras a dlo ki genyen.